E pa zo konn bouyi, se pa t manman w pa t ap konn gou bouch ou. Timoun, nou wè sa k nan men m la, yon pòmdetè, vin moutre nou lòt bagay ke n ka fè avè l timoun. M rale pòmdetè a timoun, kale l byen kale timoun. Ok, aparèy sa timoun, n ap jwenn li sou TikTok Shop mwen an. Men sa l vin ban mwen a pòmdetè la. M mete l nan yon bòl, m mete sèl, m brase l timoun. M mete kònstach ki se mayizena timoun pou l ka kenbe timoun. Adje Bondye, m rale yon ti paswa konsa timoun, epi m pral fè l pran fòm paswa timoun. M mete l fri timoun. Adje meni timoun. Epi m dekole l, epi m fin mete l fri nèt timoun. Adje timoun oo! Meni timoun, fòm pòmdetè m nan, gade sa son kwis poul timoun, m dekapite l nèt, m etire zo a, m etire po a tou timoun. Gade si n bezwen wè videyo a nan tout entegralite l timoun, nou prale sou paj YouTube mwen an, Chèf Sima timoun, n ap jwenn videyo a san manke moso timoun, poul mwen fri avèk yon ti lwil trè senp ti, ou Jezi timoun, men sa pòmdetè m nan kapab fè timoun, gade si nou wè videyo sa, resèt sa, yon lòt kote, fè m konnen nan kòmantè a timoun, prepare l pou nanaj la, prepare l pou fanmi an, prepare l.